te goumen, ki te ba nou bout tè sa. Men jodi a, nou wè, gon ekip moun ki gen nan peyi a, yo bliye idantite yo, yo bliye moun yo te ye a, yo bliye batay nou te fè pou nou ak blan fransè. Men, nou menm, ki te gen batay nou t ap fè, ki se batay mouvman 29 mas, k ap reflete nouvo klas politik ki gen nan peyi a. E nou di, nou fè yon apèl avè tout oungan ki gen nan peyi a. Nou fè yon apèl ak tout manbo ki gen nan peyi a. Masonlòj, legliz katolik, mwen wè nou demisyone. Legliz katolik se yon modèl li ta ye nan peyi a. Men jodi a nou pran pèp la, nou ba l adore blan lè w al Senjak. E nou menm, tout moun konnen, anperè a te konn ap mache sou cheval. Jodi a, lè l peze men l, li fè sa, li vle di yon pakèt bagay. Men jodi a, nou konnen ke 18 me se dat fèt drapo peyi nou, kote yon gran fanm ki te koud drapo peyi sa, ki se sa, ki se Catherine Fort. E jodi a, Ariel Henry oze vle depòte drapo peyi a. E n ap di malè a moun Okap, jounen jodi a, si yo kite bagay sa pase nan peyi a, e nou pral chante, e chante Boukman nan, pou peyi a kapab antre konprann mistik sa, se avèk li nou pral retounen delivre Ayiti, e nou konnen jedi ap fè 25 jou depi masak sa ki te fèt Kanapevè, e jedi nou gen gwo seremoni n ap fè Kanapevè, laprès, tout moun nan peyi a vin met fòs nou, vin met ponyèt nou. Boukman o nan bra kayiman. Nou lonmen non nou pa detounen w nan bwa kayiman. Papa Boukman o ase, ase o. Papa Boukman o, nou rive nan toubouto peyi nou se lafanmi dozado. Nou pa te fè bwa kayiman pou n sèvi etranje. E jodi a ankò, Bwa Kayiman, nou pral retounen fè l Kanapevè. Kanapevè voye yon sinyal bra kale ale, e bra kale sa ap kontinye mache chache tout ipokrit. Depi se yon moun ki fè peyi a mal, bra kale sa ap retounen jwenn ou e l pap kanpe sa ak bra kale sa pou nou delivre Ayiti. Mèsi. Tori Desalin, avèk fòs Kanaprevè reveye, ap bay. Ebyen, objektif konferans de près sa a, se fè pèp ayisyen an konnen ke gen de gwoup moun nan peyi Dayiti ki egziste toujou e k ap goumen pou nou gen yon lòt Ayiti. Jan frè nou sot di l lan, Dizay sot di l lan, pou yon lòt klas politik ann Ayiti. Li lè li tan pou se yon seri de moun ansyen dara ti konn siye ki fè peyi sa anpil mal e ki pran peyi an gangsterize peyi an ki mete jenès nou an nan sa li ye jounen jodi an paske n ap pale de bwa kale, bwa kale poko fè wout li toutotan se sou ti jèn sa yo a sapat li rete sèlman. Fòk bwa kale an l al jwenn politisyen sa yo. Politisyen rat do kale sa yo ki pran zam met nan men jenès nou an, ki gangsterize jenès nou jounen jodi an. Jounen jodi an se pou yo konnen si jenès la ap mouri, l ap pran bwa kale, se sou konsyans yo ki pa t mete yo lekòl, pèmèt yo gen aksè a edikasyon, ak lasante, ak metye, ak pwofesyon, men ki te ba yo zam pou yo te rive akonpli enterè pèsonèl yo. Pou yo ta asouvi pwòp bezwen yo. Jounen jodi an, nou reyini e nou nan yon dat, nan yon peryòd ki se 18 me, demen k ap 18 me an, gen kokennchenn seremoni k ap fèt nan Kanapevè e jan m te toujou konn ap di l, m toujou di l a tout moun, fè plis ke 7 an m ap di l, Kanapevè se yon pwen de limyè l ap ye pou tout peyi an. E sa m te konn di an, nou wè l. Se pwen de depa lan li bay. E nou gen travay ki te fèt ane dènyè nan Kanapevè, nou gen travay ki fèt mwa pase nan Kanapevè, epi pa la swit, on mwa aprè, nou wè limyè delivrans lan li pati de Kanapevè. Sa vle di ke jounen jodi an, sa ki koumanse an, l ap rive nan akonplisman l. L ap rive kote l dwe rive. L ap rive nan moun sa yo ki kenbe peyi a an otaj, ki fè ke moun pa ka fè komès ou vle, dyaspora pa ka antre vin vake avèk okipasyon n, vin fè yon seri de bagay, li pa ka antre vin nan fèt chanpèt, moun pa lib. Ebyen nan kontèks sa a, se slogan pa nou an, Libète ou lanmò e ki akonpanye mouvman sa a ki kòmanse, ki p ap pran fen, ki pral etabli tout kote nan peyi a. Nan okazyon fèt drapo sa a, nou wè gon menas ki tanmen, ki tabli sou peyi an e li vini de dirijan yo, patikilyèman gouvènman Ariel Henry an ki pran desizyon tèt chaje, katastwofik pou deplase sant drapo an kote l te konn selebre ofisyèlman, paske n toujou di l drapo an se yon fèt nasyonal, men selebrasyon ofisyèl li, li lye a yon kote yo rele Akayè, e se yon enèji ki la paske fòs egregorik drapo an se la l chita, paske yon egregò se yon enèji ou alimante a dè entèval de tan regilye, chak ane yo fete drapo Akayè, jounen jodi an nou pa konn sa k nan tèt Ariel Henry avèk tout akolit li yo, li deside pran drapo an pou l transfere li, e sesi di ke, n ap di l alaverite, menm lè nou wè li la, se ladan l nou ye drapo Petyon an. Li deside pote l nan Nò, kote Henry Christophe t ap goumen nan drapo nwa e wouj lan ansanm avè l. E n ap fè rapèl a batay de Sibè, desizyon k pral pran kote ke lè l gade l wè yo tou lè 2 sou banyè nwa e wouj lan, misye pral deside chanje l an ble e wouj. Ebyen oke, l ap pran n pote l lòt bò an e nou di malè a moun sa ki te di nwa e wouj lan l reklame l ki se Moyiz Janchal ki te desann avèti a drapo ble e wouj lan k monte nwa e wouj lan ki kite Ariel Henry vin fè sa dans le Nord. Ebyen, lè sa, sant de fòs sa a k ap transfere lòt bò an, l ap pote malè, l ap pote katastwòf, l ap pote tout sa n pa ta ka imajine al nan Nò. E, jan Bib lan di nan Ezayi 29, vèsè 1 a 2, Malheur à Ariel, malheur à Ariel, cité où David fit sa demeure. Sa vle di ke Nòmalman, li di cette ville sera pour moi comme un Ariel. M pa ta swete Okap vin on objè de malediksyon pou l tonbe nan sa Pòtoprens te ye la, nan ensekirite total kapital. Jounen jodi a, nou mande chak grenn moun Okap louvri je yo, paske sa ki te gen la, ki ap apeze a, ki pèmèt nou wè lueur de vivre rekòmanse nan Pòtoprens, kote w wè blokis adwat agoch, ebyen, swete ke jounen jodi a, nou menm ki espwa dyaspora a, ki nan lapè, ki kapab viv, lè yon moun bezwen pran yon ti plezi, se la yo ale kòm referans, pou malè sa a Ezayi 29, chapit, vèsè 1 a 2 an di e pale de li nan site menm non sa a, ki se Aryèl lan, pa rive jwenn nou nan Nò. Ebyen, otomatikman, sa fèt, mwen menm, pa konesans ke m genyen, paske m te reyini ak près la, gen yon mwa de sa, e nan yon konferans, mwen te di yo tout sa k ap pase la, m ap di nou byen, katastwòf pral etabli sur le Nord, otomatikman, peyi an kite sa ki dwe fèt lan fèt. M estime ke mwen la kòm avangadis pou m avèti nou, di nou tout sa k ka pase, e demen nan selebrasyon sa, jou 18 me an, pa rapò a jan etwal yo defini nan syèl lan, si deplasman fèt drapo an fèt la al nan nò, gen anpil katastwòf ki pral frape le nò. E tout moun ki lidè nan nò, ki responsab, ki patisipe nan konivans sa a, yo pral responsab malè sa a, jan l di nan Bib lan, nan Ezayi 29, vèsè 1 a 2, sou kesyon sa a. Se sa mwen te gen pou m di.